Ann ale nan dezyèm pati a kounye a ki se months of the year. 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 Ki se les mois de l'année. Ok? Premye mwa nan ane a, an anglè, se January. January. Repete apre m. January. Jan U ary. January. January. Ok? Donk, lè w ap ekri janvye an abreje, an anglè, ou ekri se JAN, point. Se JAN, period. Ok? January. Let's go. January. Ok? Si m ap di fevriye an anglè, m ap di se February. February. Menm si nou wè R lan la, li pa pwononse. Se February. Fè, se son fè, se pa fe. Se fè. Fè, bu, ary. February. Let's go. February. Menm si nou wè R lan la, li pa pwononse. Ok? Se February. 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 Ok? Ki se fevriye. Si m ap ekri sa an abreje, m ap just mete se FEB. Pwen. Ok? Ameriken an, se konsa l ekri l an abreje. Donk, Britanik lan, se si l vle li mete pwen an, ok? Men se toujou menm jan yo ekri l an abreje, men Ameriken an, l konsantre l sou pwen an. Fò w mete pwen an, ok? Se February. Ok? Si m ap di mas an anglè, se March. Let's go. March. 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 Ki vle di mas. Si m ap ekri l an abreje, m mete se MAR pwen. March. Ok? Si m ap di avril an anglè, se April. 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 Repete apre m. April. April. Ok, ki vle di avril. April. Donk, avril an anglè, si m ap ekri l an abreje, se APR period. Ok? April. Ok, si m ap di me, mwa me an anglè, kòman m ap di l? Se May. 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 Ok? Donk, si m ap ekri l an abreje, se toujou menm jan. Paske ou konnen l pa anpil lèt. Donk, se toujou May. Ok? May, pwen. E si m ap di jen an anglè, kòman m ap di sa? Se June. Let's go. June. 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 Ki se jen. Ok? Si m ap di jiyè, donk abreje, jen an abreje, se JUN, period. Ok? June. Si m ap di jiyè an anglè, jiyè an anglè se July. Let's go. July. July. Repete apre m. July. Ok? Ki se jiyè. Si m ap ekri l an abreje, se JUL. Period. Ok? E si m ap di out an anglè? Ok? An bon mo kreyòl ki se mwa dawout. Si m ap di mwa dout an anglè, m ap di se August. Let's go. August. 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 Se pa August, se pa August. Ok? Sounds funny when you say August. No, that's not okay. Please say August. Let's go. August. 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 Ki vle di out. Oubyen dawou. Donk, si w ap ekri l an abreje, ou mete se AUG. Se AUG pwen. Ok? August. E si m ap di septanm an anglè? Se September. September. Ok? September. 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 Ok, mwen di l silab pa silab, yon fason pou n kapab repete l byen. September. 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 Ok? E si m ap di oktòb? Se October. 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 October vle di oktòb. Si m ap ekri l an abreje, se O C T pwen. Ok? Pou septanm lan, se S E P pwen. Ok? E si m ap di novanm an anglè, se November. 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 Ok? November. November. Ki se novanm. Ok? Se N O V. Se N O V an abreje. Ok? Alafen m ap di se December. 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 Ki vle di desanm. Si m ap ekri sa an abreje, se D E C. Se D E C. Ok? Thank you. Let's go to the questions right now. Ok. Si m ta vle poze kesyon pou m di nan ki mwa nou ye la, kòman m ap di sa an anglè? Nan ki mwa nou ye la? Ann di sa. Let's go. What month? Let's go. Month. What month is it? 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 Nan ki mwa nou ye la? Ok? Donk, m gen dwa pale epi m bliye nan ki mwa nou ye. Oubyen m vle raple yon moun nan ki mwa ke nou ye. M ap di l sa konsa. Ok? M ap just poze kesyon pou m di, what month is it? Ok? Si yon moun ta renmen konnen nan ki mwa ke nou ye, li vle poze kesyon an pou l di nan ki mwa nou ye, l ap poze kesyon an konsa, What month is it? Donk nou deja nan mwa a, li jis vle raple l nan ki mwa ke nou ye, ok? What month is it? Trè dirèk. Donk, si w anvi di nan ki mwa ke w ye, pa egzanp, mwen ta anvi di mwen nan mwa mas, ok? Men kijan m ap reponn li? M ap di. Ok? Si m ta anvi di moun nan nan ki mwa nou ye, m ap di what month is it? Donk, m ap reponn konsa pou m di it is March. Oubyen m di it's March. Ok? Donk, dezyèm fason m kapab poze kesyon an se what month are we in? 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 Ok? What month are we in? M ap reponn kesyon an, m ap di, we are in. Ok? Pa bliye. M ta anvi di janvye. Ok? We are in January. We are in January. Ok? Dènyè kesyon, se, could you please tell me what month we are? Could you please tell me what month we are? M ap reponn konsa, m ap di. We are. M ta anvi di oktòb. We are in We are in October. We are in October. We are in October. Okay? Thank you. So let's go to the last part. Pou n fini, ann ale dirèkteman nan sezon yo. An anglè ki se seasons. Seasons. Ok? Kòman m di sezon an anglè? Seasons. Ok? Seasons. Ki se 4, ok? Chak ladan yo genyen 3 mwa. Ok? Chak sezon dire 3 mwa. Nou konn sa deja. Let's go. The first is spring. Let's go. Spring. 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 Ki vle di prentan. Ok? Spring. Spring. Spring nou konnen ki se 3 mwa ki enkli spring nan se March, April, May. Let's go. March, April, May. Depi w di spring ki se prentan, ou wè 3 mwa sa yo ki se mas, avril, epi me. Donk, se yon sezon kote ke tout pye bwa yo ap fleri, epi tanperati a nòmal. Let's go. The second one. Summer. Let's go. Summer. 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 Li pa summer, silvouplè. Se summer. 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 Ok? Summer. Ki vle di ete. Se summer include June, July, and August. Ok? June, July, and August. Ok? Jeneralman, nou konnen ke se mwa sa yo, se mwa ki fè cho anpil, e se nan moman sa yo tou, tout timoun yo, yo pran vakans nan lekòl yo. Ok? Let's go. Fall. Fall. Ok? Fall. Ki vle di otòn. Britanik lan t ap sèlman di l konsa. Ok? Britanik lan di autumn. Autumn. Oubyen autumn. Men Ameriken an, fokis sou sa, se Ameriken an, li di fall. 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 Ok? September, October, and November. Se yon sezon kote ke tout pye bwa yo, fèy yo chanje koulè, epi yo tonbe. Se sa yo rele fall. Ok? Oubyen autumn, oubyen autumn, si w vle pwononse l konsa. September, October, and November. September, October, and November. Pou n fini ki se winter. Winter. Si m ap pwononse T a nòmalman, oubyen pwononsyasyon orijinal li, m ap di winter. Men, pa etone ke ou tande Ameriken an, pi souvan, li repete l se winter. Ok? Winter. Winter. Ok? Winter. Let's go. Winter. Winter. Kòman pwononse l? Winter. D'une manière générale, nou pwononse l konsa. Se winter. Winter. Ok? Winter, ki vle di ivè. Donk, ivè, li vle di sa l vle di a. Winter, se desanm, janvye, fevriye. It's December, January, February. Ok? December, January, February. Ok? Donk, pou peyi etranje yo, anpil peyi etranje, se sezon sa, se sezon kote ke li fè frèt anpil e ke nèj ap tonbe. Ok? Li fè frèt anpil, epi nèj ap tonbe pou anpil peyi. So, thank you so much. Si nou te renmen videyo a, silvouplè, pa bliye pataje videyo a, kite yon kòmantè pou nou di m kisa nou panse e kisa nou ta vle nan pwochèn videyo nou yo. Thank you guys. See you next time.